Valè pawòl ou sot ba w la, m montre w m ka jere. Bon, m t ap jere kenpòt 4 bilding lè m te Sendomeng nan bagay konstriksyon. M jere 4 gwo bilding pou m pa ta jere yon fanm sexy tankou w. Epi, ban m di w, wè, lè m ap gade w, m wè ou se timoun lalin mwad mas. W ap fè m ri. Ala granmoun funny. Wi. M fwomi vre, m tèlman fwomi, dèfwa m konn mechan, m soti nan fwomi an m tonbe nan flanman. Se sa k fè si m kenbe w m ka. M gentan wè tip de fanm ou ye a, ou se pa yon fanm ki manje anpil. Men nan bagay sa m ka fè, pwa kongo sa, si w kanpe la, l ap rete l ap chòv wi. Fòk kite yon branch. Nan. E menm jan e pa sèl branch sa m p ap kite non. Si w antre anba m tou, m p ap kite yon branch tou non. Ah. Wi. Men ki tip de fanm ou renmen menm? Wi men jan m di w la. M wè tip de fanm ou ye a se konsa m renmen w. Sa vle di, yon tip de fanm jan w ye a, ki pa manje anpil, yon tip de fanm ki pa pral nan fè chòpim, Ah bon? Yon tip de fanm ki pa pral nan estidyo, yon fanm ki pa pe fè gason depanse twòp, yon fanm ki pa pral mande pou l al nan estidyo 3 fwa pa jou, yon fanm ki pa pral mande gason an pou mennen l nan èstoran, yon fanm lè anivèsè a rive ki p ap di gason an fò w ban m yon gwo kado, tankou machin, yon fanm ki pa pe ezite lè anivèsè mari l rive pou l anvayi l anba kado, menm si gason ta va pa bay kado, yon fanm ki pa pral nan fè menniki, ki pa pral nan fè pyediki. Kòmsi yon tip de fanm ki pa pral nan mete pwèl zye, sa yo rele parapli sou zye yo. Yon fanm k ap benyen mari l, yon fanm kòmsi k ap toujou fè kè mari l kontan, yon fanm kòmsi menm si mari a ta gon lòt fanm deyò, li pa gen pwoblèm, yon fanm kòmsi m ta ka di w k ap tolere mari l, menm si mari l ta va pa tolere l, yon fanm lè l fin touche lajan an pou li di mari an men chèk la, yon fanm kòmsi lè pou gason an manje pou li di cheri pa fè efò pou l ap mete manje nan bouch mari a, yon fanm lè gason an kouche pou l al nan travay li pa bezwen alam, se li k pou reveye gason an dousman kòmsi. Hey chéri, mon mari, réveille-tu. Ou konprann? Li pa bezwen kite alam fè djòb la. Pou fanm nan pa dòmi, anpi pou se gason an k ap dòmi. Ou konprann? Yon fanm menm lè mari an pa al travay, pou ke fanm nan, se li menm k al travay, li di mari a, fè 6 mwa ret nan kay, m ap ba w manje, m ap ba w bwè, m ap pase rad pou ou, m ap tankou se yon esklavaj m ap ye pou ou cheri. Yon fanm ki p ap mande gason an pou l wè anndan bous gason an pou l wè konbe kòb ki genyen. Men gason an gen dwa al nan bous fanm nan pou l gade konbe kòb ke w genyen. Menm lè gason an ta ka pran tout kòb la pou fanm nan pa menm fache menm. Yon tip de fanm konsa, mwen se konsa w ye. E se sa k fè m ka di w je te l'aime, franchement. Kounye a m wè ki tip de fanm w ap chèche. Wi. M ap vini. Ok. Oh. Enben, e konsa. A nèg gen chans sa mesye. Fanm m t ap chèche a Bondye voye l pou mwen. M pral gen inik fanm konsa dan lavi. Wi. M p ap respekte pèpap. Yon fanm konsa, m ap mete l nan vitrin. Wi. Men fanm ou t ap chèche a. Egzakteman fanm sa. Oh oh. Sa manzè fè m la? Men ban m di w yon bagay. Bon, se yon tip de fanm konsa menm m ap chèche. Omwen m konnen li p ap gen règ pou li ban m anbago pandan yon semèn. Desann malaza papa.